Lwès la, e yo tout ki reponn prezan nan kad operasyon sa kote Ti Je rive jwenn lanmò l. Jij depè deja vini pou al fè konsta kadav sa ki nan koridò sa kote chèf bandi a li menm te sanse kache avèk plizyè akolit li. Nou poko kapab rive nan limit lan. La a, n ap remake se anbilans lan imatrikile BB 91 877, li menm k ap fè bak pou al pran kadav chèf bandi nan Kafou Fèy la, ou konnen, Ti Je, ki simen anpil dèy nan katye popilè sa. M ap raple w dènye evènman ki te genyen nan pase di, chèf bandi sa li menm te tiye plis pase 6 moun nan kad yon desann dè lye li te fè nan zòn pase di, kote gen plis pase 20 lòt ki te blese, pami yo yon ti bebe ki te mouri nan kad masak ki te fèt nan Kafou Fèy nan pase di. La, n ap gen pou n pale talè konsa avèk jij depè li menm ki fè konsta kadav sa a, ansanm akonpaye avèk plizyè inite nan lapolis. Genyen anbilans lan li menm ki deja mete l o dyapazon pou y al pran kadav sa a nan Dèlma 83, kote nou mobilize lapolis nasyonal peyi Dayiti, plizyè inite, genyen BRI, genyen Edupol, genyen polisye Dèlma 62, genyen polisye Petyonvil, plizyè inite yo menm ki la, kote n ap avanse, n ap rete an standby, piske perimèt la li menm li sou kontwòl lapolis, genyen, n ap gade la brigadye yo, li menm ki ap avanse pou y ale pran kadav sa. La, se la nou pral konstate ansanm kadav sa, y ap gen pou vini mete nan anbilans. Ebyen, chèf bandi sa, nou tout sonje l, ki fè plizyè ane ap renye anlè tèt Savann Pistach, ki koze plizyè lanmò plizyè sitwayen nan zòn sa, ki frape de tanzantan avèk lòt gwoup ame nan zòn nan, ki abitye paralize aktivite nan zòn sa o nivo sekirite piblik. La n ap gade DCPA, li menm, Carl Henry Boucher, ki sot akonpaye jij depè yo nan koridò sa kote n ap rantre a la. Devan nou gen enspektè Gauthier, gen direktè depatmantal Lwès lapolis la ki la. Ebyen, ansanm, pandan lapolis ap chache l nan zòn Kafou Fèy. Ou sonje ki kontinye deplwaman lapolis la fè nan zòn sa pou te rive twouve chèf bandi sa, men ki te san siksè. Ou sonje sa deja e ou sonje tou ki kantite masak chèf bandi sa li menm li fè. Kounye a la kesyon k ap poze, èske Ti Je se nan zòn sa l te ye, èske l t ap pase, piske wout sa li mennen Vivi Michel, se wout ki debouche sou Vivi Michel, Dèlma 83, li debouche tou sou. Avèk nou, sekretè deta a kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis, li menm li prezan nan kad operasyon sa a lapolis mennen apremidi a, ki ouvè jis nan maten an, kote chèf bandi Ti Je Savann Pistach tonbe. Eddy Jackson Alexis, ki premye eleman enfòmasyon ou genyen? Bon, n ap salye tout oditè e telespektatè Radyo Karayib yo. E se moman pou nou voye yon gwo kout chapo e yon fyè chandèl pou lapolis la, atravè divès inite ke l genyen, ke se swa bri, ke se swa dcpj e DCPA ki te la tou e ki la ankò sou lè lye. M ap pale de komisè Carl Henry Boucher ki sou plas nan lè n ap pale a la. Genyen anviwon 1 è edmi de sela, depi lapolis, atravè enfòmasyon ke li te dispoze, yo rive e swiv tout mouvman chèf gang ki te soti anlè nan zòn Kafou Fèy la pou gade ki kote l ap deplase, ki kote l ap fè, e sa pèmèt lapolis rive lokalize l. Apati di moman ou yo vin rive lokalize l, enben, nan zòn Dèlma 83 a, se la a li vin nan fè echanj kout zam avèk lapolis ki te vrèman mobilize, mwen sot presize atravè ki inite, e la a yo menm, lapolis li menm netralize chèf gang sa a. Se malere ke chèf gang lan tonbe, se aurait été mieux yo te pran l vivan pou ta kapab bay tout kalte enfòmasyon sou arsenal zam li genyen, sou kantite moun ki ap travay avè l oubyen li genyen bò kote l pou lè l ap teworize popilasyon nan Kafou Fèy la. Men, de tout fason, le fèt sè ke lapolis li menm jodi a li netralize Ti Je e ki atè a la, ou wè gen jij de pè ki sou plas, genyen ankò dè inite de lapolis nasyonal, genyen polisye dcpj, polisye bri, polisye administratif ki la, ki sou plas nan Dèlma 83, nan antre 83 a bò kote ti mache a, se la misye t al eseye kache, enben lapolis fè filatye sou li, e la nou rive, yo netralize chèf gang sa a, y ap chèche nan zòn nan pou konnen ki kote l te ye egzakteman. Trè sètènman l pa deplase vin la pou kont li, e l pa ta ka vin la non plis de men vid pou kantite zam aparamman nou ka di chèf gang sa a genyen, e se nan zam sa yo li te itilize semèn pase a mèkredi presizeman pou l t al fè zak kont moun. yon sant e dezame nan zòn Kafou Fèy. Donk nou salye kolaborasyon popilasyon an ki bay lapolis enfòmasyon, les vraies informations ki pèmèt nou mete men sou chèf gang sa a. Kisa estrateji a te ye? Se te nan zòn li te ye a, zòn nan te difisil daksè. N ap pale de Gran Ravin, tou pre anba mòn lopital, nan zòn Boutilye kote yo ye a. Ebyen, lè zòn nan difisil daksè, pafwa pa gen wout e konstriksyon anachik yo tou anpeche polisye yo rive nan zòn nan. Nou itilize les moyens lourds et les moyens forts, asavwa elikoptè. Lapolis itilize veyikil, materyèl woulan ke l te genyen, te gen menm elikoptè, jan m di l la, nan operasyon ki te fèt nan fen semèn pase a dèyè chèf gang lan, li pa ka kanpe sou plas. Mwen te deja di, swivan enfòmasyon sèvis ransèyneman jenero te kolekte, yo pa anpil nan gang Ti Je a, enben li deplase, nan deplasman la sa a, filatdi fèt sou li, nou rive jisteman netralize l. Nou Kesyon sekirite a, Sekretè, se prensipal preyokipasyon tout moun nan peyi Dayiti, moun yo vrèman pè akoz kout zam k ap tire. Èske gen yon plan nan jou k ap vini yo sou afè sekirite a espesyalman? Men ou wè se egzekisyon plan an. Plan an ou ta ka rezime l al nan yon trak jeneral e de fason pragmatik e aktiv sou bò dèyè tout moun ki gen zam ki ap teworize popilasyon an, kèlkeswa non l pote, kèlkeswa kote l kanpe, kèlkeswa kote l al kache, lapolis ap vin dèyè l. Nou te di nèg sa yo, fanm oubyen gason sa yo, trè souvan nou wè se gason, men mesye sa yo, yo pa gen okenn kote sou teritwa a pou yo kache pou lapolis pa jwenn yo. Se youn nan prèv yo. Anèl ki ap fè pale anpil jodi an, mwen wè laprès prezante, trè pwobableman se sa l ye, kòm l'homme le plus recherché d'Haïti, enben lapolis ap rive sou li. Nan zòn kote l ye, nan mache Desalin nan, yo ap make l la. Sa vle di gen filatdi k ap fèt sou li la, nan tan k ap vini yo, trè sètènman l ap tonbe. Li pa tonbe jodi an, li pa tonbe demen maten, l ap tonbe kanmenm. Yo gen de chwa, swa yo depoze zam nan oubyen yo mouri. Nan kominote tankou Ayiti, peyi a twò piti, se yon plat men li ye pou bandi panse ke yo ka pran kontwòl tout kote. Sa ta ka rive ke yon ti mache dousman, enben, kan revèy la nesesè pou l fèt, ebyen jodi a se revèy la ki fèt de la pa de tout moun ki konsène nan chèn de sekirite piblik la, lapolis, sekirite piblik, komisè gouvèneman, le chef du CSPN, a savwa le premye minis, le minis de la jistis, le minis de lenteryè, tout moun ki konsène, les services de renseignement généraux atravè enfòmasyon, donk sa yo rele sèvis entèlijans la, tout mete an branl pou trake tout bandi, kèlkeswa kote yo kache a. Mwen vle felisite polisye yo, men pandan se tan tou n ap remèsye popilasyon an ki bay enfòmasyon. Se mèt mo a. Lenfòmasyon, se li k ap domine lemonn, enben si n pa t gen enfòmasyon, nou pa t ap kapab jisteman Ti Je soti Kafoufèy. Ki kote ou vin jwenn li la? Dèlma 89, se enpas Po Vèt. Bon, donk nan zòn Dèlma 83, enpas Po Vèt, nan do ponp gazolin ki nan antre bò Eagle Market la, nan antre 83 a, bò ti mache a, se la yo vin pran l. Donk mesye yo, lè yo fin fè zak la yon kote, yo trè mobil, yo deplase pou y al kache lòt kote, men gras a kòlèk denfòmasyon ke lapolis la fè, ke sekirite piblik fè, ke sèvis entèlijans leta a fè, nou rive konnen ki kote yo ye, e jodi a yo netralize Ti Je. Anèl, y ap rive sou li, pa gen bandi ki pral kache yon kote pou panse ke li ka pran tout yon tèritwa an otaj, pou di se pou li l ye. Dayè, si Anèl twouve l mache Desalin, se paske yo kouri dèyè l. Lè m kouri dèyè l, di kouri dèyè l la, e pa popilasyon an inikman. Lapolis avèk zam trake l nan Vilaj de Dye kote l te ye a, li pa ka rete la. Enben, kote l ye mache Desalin nan, y ap trake l aktyèlman la a. Anvan lontan, nou mande popilasyon an kontinye kolabore avèk polisye yo, kontinye fè otorite yo konfyans, n ap mache pran kèlkeswa bandi ki deside bay pou simen latèrè, bay popilasyon an traka nenpòt ki lè. Mèsi anpil, Sekretè Deta Kominikasyon Eddy Jacques Alexis, li menm ki t ap pote eksplikasyon. Enfòmasyon an se kisa l ye? Lapolis nasyonal peyi Dayiti, bri, Brigad entèvansyon rapid mennen yon operasyon kote chèf bandi Ti Je tonbe nan enpas Fo Vèt nan Dèlma 83. Operasyon sa se bri, Brigad entèvansyon rapid ki te mennen l an konsè avèk dcpj. Men la n ap gade avè n nan Dèlma 83 e plizyè machin ki mobilize, gen DDO, Direksyon depatmantal Lwès, gen dcpj bri ki mobilize, gen Edupol, yo tout mobilize. Donk kadav Ti Je nou sot gade l avè m deja la, gen anbilans talè a la ki sot pran kadav sa apre jij de pè yo menm te fin fè konsta a. Sou plas te genyen plizyè. Oi, gente, eu sou a Sam e hoje eu vou falar pra vocês sobre um aplicativo maravilhoso pra você editar os seus vídeos. Ele se Gwo otorite nan lapolis la ki la nan kad operasyon sa a. Dabò, n ap note DCPA, Carl Henry Boucher, direktè depatmantal Lwès la, gen enspektè Gauthier, genyen komisarya Pòtoprens, genyen sou komisarya Dèlma 62, ebyen yo tout yo la. Jiska mentnan, kote m ap pale avè w la la, e aktivite yo sou kontwòl anba ponp gazolin Dèlma 83 a, kote machin k ap soti sou otowout Dèlma pa ka kontoune pou ale vè Piblin pa Dèlma 83, ou pa ka ale vè Vil Michèl, ou pa ka ale vè Bèlvil. Donk, Ti Je tonbe nan enpas fon vèt. Gen enfòmasyon ki rapòte ke se kay yon frè l li te vini nan zòn sa a. Ti Je ki te gen avèk li yon kalib 9.